Le drame du Pont Rouge et ses multiples conséquences. Ou nan ribrik paw la, se pale pou nou pale, si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. Nou rive nan pati 5 ribrik la. E donk, nou ap trete sijè sa avèk yon pwofesè d'histoire, Maître Canon Lemoine. E donk, m panse se bon pou ke nou kapab pale de peyi nou, nou kapab pale de istwa nou. E yon pèp ki pa gen istwa sispann pèp. Ya, yon pèp ki pa gen istwa sispann pèp. Se sa k fè, jodi a gon gwo lit k ap mennen pou yo detwi istwa nou, pou yo detwi lèt ayisyen, pou yo fè w bliye orijin ou. E se youn nan rezon ki fè gon pakèt pwogram jodi a k ap mete sou pye pou dezète w, retire w nan peyi w, e fè w pèdi kilti w, fè w pèdi sa w ye, fè ke w pa moun ke w te ye a, e yo ap akiltire w tout jan, yon fason pou ke bèl peyi sa a ke w genyen an, pou w pa pale de li ankò, pou w pa pale de fyète ankò, pou w pa pale de sa ke w te fè dan le tan. Donk, istwa w estomake yo, istwa w fè ke yo gen yon hèn kont ou, paske ou se premyè repiblik nèg ki te vini avèk dwa moun sou latè. Depi yon moun te pile latè Dayiti, nou te deklare ou lib. Maître Canon Lemoine, kounye a pale nou enpe de Christophe. E kòman Christophe te dirije dans le Nord? Se zanmi w frè w Lucien Admy Emmanuel. A bon entendeur, salut. Pa bliye nou se Fouma, ann fè l pou l pi bon. Si n vle retounen nan le Nord ankò, n fè yon ti kout pye, n ap pale de Christophe ki te yon pwogresis, Henri Premier, ki te yon vrè pwogresis. Misye te tèlman konn travay, genyen yon enperatris anglèz ki te tande pale de reyalizasyon Sitadèl Laferyè. Paske gon jounalis anglè ki te desine sitadèl la e al montre enperatris la. Lè enperatris la wè l, li etone, li sezi wè pou yon nèg nwè reyalize yon si bèl mèvèy, li deside voye bay misye yon kawòs wayal. Enperatris la voye yon kawòs wayal bay Henri Christophe. Yo anbake l sou bato, li rive dans le Nord, kado wayal pou Henri Premier, yon kawòs wayal. Se menm kawòs wa ak rèn nan Angletè te konn itilize. Christophe gade kawòs la, li di mèsi. Apre yon mwa, li voye 2 kawòs, menm kalite, menm pri, menm plimay, fè rèn nan kado. E l tou voye mande l, silvouplè, èske l ka voye youn nan yon pè nan chak zouti ke l itilize nan agrikilti nan peyi l ba li. Efektivman, rèn nan te voye yon kagezon zouti bay Christophe. Apre 3 mwa, Christophe voye yon bato zouti bay rèn nan kòm kado. Se pou n montre w nou di w pawòl sa yo, se pou n montre w kalite Christophe te genyen. Christophe se li menm ki te fabrike la gourde nationale, monè ayisyen an menm, se Christophe ki te fè l. Pou Christophe te reyalize kòb la, li te voye 200 Ayisyen al etidye nan plizyè peyi. Men l te ba yo tout modòd, fòk yo aprann konnen kòman lòt peyi yo fè kòb. E lè Ayisyen sa yo rantre, Christophe ta pral fabrike la monnaie nationale, monè ke yo te fè an or et en argent. Monè a te tèlman byen fèt, Venezyela ak Kolonbi ta pral bay Ayiti fè lajan pou yo. Sa vle di premye lajan Venezyela avèk Kolonbi te genyen, lè yo fin pran endepandans yo, se Ayiti ki te fabrike yo pou yo. Jounen jodi a, lè w konn tout bagay sa yo, w ap konprann kijan ou touche nan zantray ou, nan tout nanm ou, lè w konnen se Alman k ap fabrike goud la pou ou kounye a, tèlman zèfèyis yo, malfektè yo kraze peyi a. Se pa jounen jodi a peyi a ap kraze, se depi lontan lontan. Maître Canon, Maître Canon, Maître Canon, se bon pou pawòl yo pale, se pale pou nou pale. Ah, gen bagay ke w di la ki atire atansyon m. E au temps de Christophe, nou te gentan ap fabrike monè pou lòt peyi. E donk, nou te gentan gen, Christophe te gen, te gentan gen konesans pou l konnen fòk li voye moun al etidye pou aprann fabrike monè. E sa te tèlman itil peyi a, li te itil menm lòt peyi. Men jodi a, ki kote nou ye? Jodi a nou pa ka fabrike monè ankò. Nou pa ka fabrike monè ankò. E se jis Almay e monè nou ap fabrike. Se tris. Sa vle di, jodi a nou fè yon gwo bak. Nou fè yon gwo bak. E politisyen nan peyi nou pa janm konsyan ke nou kase tèt tounen. Nou kase tèt tounen. E kase tèt tounen, donk nou pa menm ka rive nan tan Christophe. Sa vle di, nou kase tèt tounen dèyè nèt. E nou an 1700 jodi a. Nou an 1700. Donk, ki kote n tonbe la? Ki kote n tonbe la? Ou nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. A bon entendeur, salut.